M di w byen mwen menm sa atè an m ye Louko, m branche, m konnen tout konplo e reyèlman w se premye moun ki pale de sa kòm yon konplo. Se yon bagay byen monte, se pa yon bagay spontane jan moun ap fè konprann nan. Sa vle di ke jan Pierre Martin ta tout sot di l la, m panse ke prezidan bezwen ranfòse sekirite li e nou bezwen yon sistèm dentèlijans vrèman ki pou gentan okouran kèlkeswa kote prezidan prale pou yo konnen kisa k ka pase. Se ase enteresan. E menm pou vi prezidan. Wi, menm pou vi prezidan. Ya, ya. Sa vle di ke sa se des choses à corriger. Eben, ok, bon. E, Marc-Arthur, ou pale de afè lalin tou wouj. A wi. Lalin nan ka vin tou wouj. Ya. Se pa lalin nan ka vin tou wouj. Yè nan emisyon ke nou te genyen nan Siyal ke nou rekòmanse sou radyo Siyal FM, ki se Konesans e Mistè. E yon emisyon ke nou te fè 2 zèdtan ap anime ki kòmanse apati de 8 è, li te fini a 10 è di swa. Nou te deja anonse e dekri fenomèn nan. Nou te fè yon deskripsyon de fenomèn nan pou nou di moun yo kisa lune de sang an ye. E m ap pwofite fè deskripsyon an la pou tout moun. Èske moun yo kapab vini, yo wè lalin nan tou wouj? Non, pratikman li fèt deja. Li fèt deja, m filme li depi lè l kòmanse an epi m voye l bay kontak yo. Sa vle di paske mwen m t ap swiv evenman an e se yon evenman, paske mwen menm antanke astrològ tèt mwen se nan etwal yo li ye. Konprann? Se tèt mwen se nan etwal. Ya. Tèt mwen se nan etwal yo li ye. E evenman k pwodui yè a, se pa yon evenman piti. Paske li fèt nan syèl peyi Dayiti, li fèt nan syèl Karayib yo, men lè n di syèl peyi Dayiti, sètadi ke depi w ka wè l. Donk yè swa tout moun wè lalin nan tou wouj. Tou wouj. Yè swa. Depi w kapab wè l. Nou te deja anonse l e nou te di l ap fèt. Te gen anpil moun ki wè l. Ebyen, depi w kapab wè l li fèt nan syèl ou an, il fo ke gen astrològ, gen de nèg k ap panse, k al gade ki efè e fidbak li pral genyen dèyè l pandan ane an. Fò m di w Louko, an rapò a yon lune de sang ki te fèt an 2014, je crois, m te gen chans pou m te wè e predi chikungunya. Èske w la? Sa vle di ke se des événements ki anonse, kankou jan Jezi di an, il y aura des signes dans le soleil, dans la lune et dans les étoiles. Ok? Bib lan te predi l, li di avant l'arrivée du jour du Seigneur, le soleil se changera en ténèbres et la lune en sang. Sa vle di ke se yon siy ki anonse yon jijman, jijman ke nou toujou ap pale an. E se paske nou te di. Alò, madam, mesye, n ap raple, ou menm k ap gade Maten Deba sou Facebook, egalman k ap tande Maten Deba, donk tout kote nan peyi a. Yè swa, nan peyi Dayiti, anpil moun konstate ke lalin nan te tou wouj. Ok? Li te tou wouj yè swa. E lè lalin nan tou wouj, sa vle di yon pakèt bagay. Non, li se yon pakèt bagay. Paske ki sa fenomèn nan ye? Fò m di w, Louko, chak 19 an, lalin nan gen yon mouvman ke l fè otou de tè lan. Men mouvman sa a, li pa sikilè, jan moun konprann nan. Li pa yon mouvman kòmsi m ta di w won, li plito oval. Sa vle di eliptik. Sa vle di li dekri yon elips otou de tè lan. E apati de la, apati de la, Louko, lalin nan gen de peryòd li elwaye tè an. E de menm ke li gen de peryòd li rapwoche l de tè a. Ok? Ebyen, lalin nan, nou ta kapab di ke li te rapwoche tè a. E yon plèn lin, li vin sanse 14 fwa pi briyan, pi klè ke lè l konn fèt. Ebyen, sa k rive nan faz sa a? Nan faz sa a, kote lalin nan, plèn lin nan, ebyen, li vin ap travèse sa yo rele penonb lan, e l ap travèse konn donb lan, onb planèt lan. Kisa nou kapab rele pa onb planèt lan? Se kankou m t ap eksplike yon timoun, bon, pitit mwen ki gen 8 an, m montre l, m fè demonstrasyon apati de yon balon baskèt ke l genyen e yon lòt ti bal, kòmsi ki reprezante lalin nan. Sa vle di ke depi w pran balon an, w mete l, ou ekspoze l o solèy, ou se klè, w ap wè l gon onbraj. Si w ap tounen l, w ap wè l ap trennen onbraj lan. Sa vle di ke sa se konn donb planèt lan. Balon an reprezante planèt lan. Sou planèt lan gon lonbraj ki kache, e yo di w se la tout fòs obski yo, tout antite negatif yo, demon yo, se la yo chita. Paske yo pa anafa limyè yo menm. Kote k pa janm ka jwenn limyè an, se la yo chita. Èske w la? Se le pays de la mort, de l'ombre de la mort. Sa vle di ke lalin nan ki plèn nan, ou konn ki vibrasyon ke l genyen, e lalin nan li gon enpak sou dlo yo sitou, sou tè an. Lè w wè l fè plèn lin, emosyon nou natirèlman tout moun elve, moun plis sou fè bagay, e yo menm di w si w al kouche yon fanm ou an bagay, li gen plis chans ansent lè se nan plèn lin. Sa vle di ke lalin nan gon enpak sou nou antank imen, e li gon enpak sou dlo yo. Li pwovoke sa yo rele mare montant lan, e se yon bagay syantifikman aksepte e rekoni. Mentnan, nou menm tou, a 70 pousan nou konstitye de dlo, il est évident ke lalin nan gon enpak sou nou tou. E sa vle di, kisa l fè? Li vin pral ogmante emosyon w. Kounye a, vwala ke plèn lin sa a ki deja gen dimansyon sa a sou dimansyon kote emosyonèl lòm, anbyen li pral travèse konn donb lan, lè l rive nan onb lan, pratikman, anbyen, tè a vin fè yon ekran ant solèy lan e lalin nan, lalin nan pa gen limyè ankò, l vin tou wouj. Li pa jwenn limyè solèy la ankò paske l vin nan lonbraj tè a dirèkteman, kote tout fòs tenèb yo ye, kote tout fòs obscur yo ye, epi li vin tou wouj. Li deja pa la, li anplifye fòs tenèb lan. E a lè l fèt lan, pa gen jwèt nan sa. Se, li fèt de 10 è 37 pou rive 3 zè edmi nan maten, pou jounen jodi a. An Ayiti. Men sa ki enpòtan nan fenomèn sa a. Paske li fèt an Frans tou. Ya, sa ki enpòtan nan fenomèn sa, imedyatman sa fenomèn sa fèt, astwològ yo ap kontwole pozisyon bagay yo. Ebyen, evenman sa pwodui nan aks Vèso e Lyon. Sa vle di ke 2 siy sa yo premyèman konsène pa evenman sa. Sa vle di Louko konsène. On nèg tankou Michel Martelly l konsène. Nan ki sans ke nou konsène? Nou konsène pou kisa? Paske fò n veye emosyon nou. Li pral gen tandans ranfòse emosyon nou. Jan w wè Martelly ap deplase la on foug pou l al fè kanaval anfas moun. Èske w konprann sa m ap di w lan? Sa vle di ke tansyon sa pa bon pou misye, il fo ke l kalme l. Paske li ka pwovoke dè tansyon ke li l pa ta ka imajine. E se konsa on astwològ kapab predi w, di w men jan pou w aji, men jan pou w pa aji. Paske nan moman nou pa bezwen konfli. Pa rapò a sa ki ap defini sou tèt peyi Dayiti, fòk tout moun ta met tèt ansanm. Paske sa k menase nou la, li pa yon bagay piti. Se yon bagay tèt chaje k pral rive la. E ki pizè, evenman sa pwodui, li koenside avèk jou Aldagras la. Wi, jou Aldagras la. A wi, bon koze. 21, 21 bon koze. Janvye. 21 janvye. E se sa k fè, Louko, m apresye jan w kòmanse emisyon an, paske gen de bagay moun yo pa konnen. E m pale l nan emisyon yè swa nan Siyal FM, ok, kote ke mwen di nan emisyon Konesans e Mistè. Gwo deklarasyon. Alò, si w bezwen sekou, pa gen pwoblèm. Tou etabli pou nou, tou etabli pou nou diferans lan antre Perpetual Secours e Altagrace. Trè byen. Monchè, ban m eksplike nou fenomèn Pyè. Se yon gwo responsablite ou pran maten la wi. Non, men nou klè, legliz katolik fò l sispann avè nou, se sa k fè yo pa fè yo rekonstwi katedral. Ou pa gen dwa sa. Yon katedral, li genyen nan mitan l yon bagay yo rele yon labirent. Tout enèji moun yo fokis an nivo ou ramase enèji sa yo, li kraze ou kite l kraze, enben ou kraze tout sistèm estrikti espirityèl peyi an. Kèlkeswa peyi serye yo fè yo rekonstwi l deja. E sa k fè gen de nèg kankou nou, yo pa vle nou pran pouvwa, nou t ap fè yo bati l deja. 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 Etabli diferans la pou mwen. Diferans lan kisa l ye? Pyè Maten fè w konprann nosyon de vyèj lan ke y ap pale an. Menm lè w tande plizyè non de plizyè, gon inik e sèl vyèj. Men an divès manifestasyon. E vyèj sa ki on sèl e inik vyèj lan, li pa blanch, li nwa. La Vierge noire. Pa gen afè vyèj blanch, sa n'existe pas nan ankenn kote. Se pi gwo mansonj ke legliz katolik ka ba nou, se yon diskriminasyon li ye, paske la femme, le principe féminin sacré est noir. M pral eksplike w sa. Non men m pa pale san referans non. Legliz katolik k ap bay manti an, se pa yon bib ki nan men m? Enben m pral pran bib la avè w. Ale egzakteman nan liv Cantique des Cantiques, chapitre 1, vèsè 5, l ap di w, Je suis noire, je suis belle, c'est le soleil qui m'a brûlée. Repete. Repete ankò. Liv Cantique des Cantiques, chapitre 1, verset 5, Je suis noire, je suis belle, c'est le soleil qui m'a brûlée. Alò, on fanm anvlope du soleil, jan yo pale de Immaculée an, epi pou l blanch. Bon solèy la boule l li blanch. Li pa ka blanch. Li pa ka blanch. Men mezanmi, pa fè pèp sa non peyi mesye. Li pa ka blanch. Li pa ka blanch. Alò, solèy la, bon men vèsè an di, Mwen nwa se paske solèy lan boule m. Oh Immaculée, la femme enveloppée du soleil, Apocalypse chapitre 12 dekri an, une femme enveloppée du soleil, la lune sous ses pieds. Epi pou nou mete l blanch nan figi moun. Kote solèy lan ka boule yon bagay pou l blanch mezanmi? Chapit la. Chapit 12 Apocalypse lan. La femme enveloppée du soleil, l'Immaculée. Se pi wo manifestasyon de la Vierge Marie. Chapit 12. Alò, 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 Kantik dè Kantik la, se chapit premye, vèsè 5. Vèsè 5. Epi, Apocalypse chapit 12. Apocalypse chapit 12. Depi w kòmanse, li kòmanse depi nan vèsè 1 an. Trè byen. Kote y ap pale w de Sen Michèl, goumen k genyen an. Trè byen. Sa vle di ke ou pa ka di m on prensip ki anvlope de solèy la, epi pou w ban mwen n blanch. Men vèsè a nan kantik di w, je suis noir, c'est le soleil qui m'a brûlé. Donk ankò se pou la dominasyon, donk dominasyon de. Nou pa vle bagay koulè nwa, y ap obskisi w, bouche w, paske Bib lan, se pou nou l ekri, pèp nwa, pratikman, patikilyèman le pèp ayisyen. Se nou pèp eli a. Ok. Yo pa vle nou konn sa. Gon jwif ki di Makati, se pa mwen ki pral fè pèp ou an konnen yo se yon pèp eli. Si w kapab mete grenn nan deyò pou w fè l. M di mwen menm m gen grenn m ap fè l. E se sa k pral fèt 27 janvye, nou pral fè nan Iguana Café, nou pral fè pèp la konn idantite l. E se sa k fè Louko, fò m di w byen, tout etidyan etnoloji k ap tande emisyon sa, gon bagay espesyal pou yo, yo mèt pran kontak avè w, rele m sou telefòn mwen nan 36 64 06 90, rele nan 46 10 87 59, y ap gon bagay espesyal pou yo, paske bagay sa ap fèt pou yo. Kòrèk. Ok. Wè, Makati, ou te kòmanse etabli diferans la, ou pa fini. Diferans lan ki sa l ye? Paske se diferans lan, pou konprann diferans la. Pèpetyèl e Altègras. Vwala. Pou konprann diferans sa, fò w konprann divès manifestasyon don inik e sèl prensip ke yo rele la Vyèj Mari. Ok? Le prensip, le feminin sacré. Fò m di w kesyon Vyèj Mari an, depi an Ejip, ou te gen Izis, se pa legliz katolik ou legliz kretyèn ki vin ak kesyon on prensip de feminin sacré divin. Ok? Sa vle di ke, ban m eksplike w kisa bagay lan ye. Gon premyè manifestasyon ke yo rele Altagras, e kisa Altagras lan vle di, kisa li ye? Jan w defini non an, se la haute grâce. Altagras se patwòn lil la. Ya, se patwòn lil lan. Lè w sou dimansyon haute grâce lan, kisa k pase? Ebyen, ou pa gen pou w nan sekou tout tan. Ou gon grenn sekou. E jesyon sa a, li fèt o nivo dè montay. Ò, se sa k fè yo di w, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Altagras se prensip, e se sa k fè nannan, esans e krèm lil lan, se nou k genyen l, paske pati montanyèz lan, se nou k genyen l. Sendomeng se yon kote plat. Ò, tout pwisans, tout fòs yo, se nan mòn nan yo ye. Jiskaprezan, vibrasyon mistik lan, se ann Ayiti li ye. Se la, nan pati pa nou an. Men sof ke n ap, nou neglije. Yo menm, kisa yo fè? Yo entèlijan, yo konnen pase w. Paske premye katedral ki bati ann Amerik, li bati la, sou il lan, an Repiblik Dominikèn. Premyè katedral, wi. Ann Amerik, premye katedral. Wi, ann Amerik. Yo fin dekouvri Amerik, gon premye katedral legliz katolik ap bati, l bati l sou il lan. Dayè, lè w di dekouvèt, découverte d'Amérique, sou kisa yo fokis, se pa lil Dayiti? Enben, tout fòs lan se te peyi sa a. Se sa k fè m di w, baton n ap pran jounen jodi an, tè an pou bokou. Se sa m pral eksplike le 27 nan pwogram nan. Ann nou rete sou 27 lan. Donk, 27. Non, kounye a la, ban m di w byen. M poko fini ak kesyon Pè Maten Tatout non. Kisa Altagras ye? Altagras se moman Mari ap prezante Jezi o tanp. W ap wè nan ikòn nan, imaj lan, yo montre w Vyèj lan, pitit lan devan l, epi danje an. Nan imaj lan, ou konn nèg ki danje an? Se Jozèf ki dèyè do l lan. Ki dèyè do Altagras la. Ya, lè w ap fè mistik, ou wè nèg sa a, si w bezwen fè kèlkeswa lòbèy, sa avè l ou ka fè l. Eben. Gen anpil gwo koze nan bagay lan. Kounye a la, nan prezantasyon o tanp lan, monchè, ou konn sa k rive? Depi se antite selès elve yo, yo tout fokis sou tè a. Tè a vin egzakteman anfiteyat kòsmòs lan, kòsmòs lan, paske se la tout bagay ap dewoule. Klè. Ou wè ki pwisans k anbranl lè w di Altagras? Se tout enèji sa a, lè w di Altagras, ou mete anbranl moman egzak, moman egzak ke Jezi te prezante o tanp. Eben. Ok? Kote ke, nòmalman, Simeyon te di Lavyèj Mari, gon epe k ap transpèse kè w, afen ke panse bokou lòt moun devwale. Kote w jwenn ikòn sa a? Kote w jwenn imaj sa a? Nan vèvè, vèvè Dantò an. Alò, alò, On kè ki transpèse pa yon epe? Trè byen. Ah, nan vèvè. Wi, se Dantò wi, Altagras. Ok. Altagras se Dantò wi. Trè byen. Pa gen manti nan sa non. Kounye a la, yo ba ou pèpetyèl sekou. Pèpetyèl sekou, se yon lòt tip de manifestasyon e ki la vrèman pou sekouri, sekouri tout tan. Jan yo rele l pèpetyèl sekou, pèpetyèl sekou, pèpetyèl pwoblèm. Ou pa ka ban m sa pou patwon m. Bon, e mesye yo la fin anraje la, genyen, m ap di w ke gen Watson Désir k ap reyaji, gen Bilolo ki gen yon avi kontrè sou sa k ap di an la. Alò, nou pa, se pa yon emisyon sa n t ap fè maten an non. Alò, Makati pase. Ou konnen depi bagay sa yo pale, depi bagay sa yo pale, yo sisite anpil reyaksyon. Makati pase pou l vin anonse ke 27 janvye l ap òganize yon seminè, jisteman, donk nan kafe Iguana. Iguana Café, kat yo an vant, kat yo an vant nan Emile Marquette, Iguana Café, Tabaco Restaurant, anfas Ruelle Vaillant sou lari a. Watson toutalè. Donk, Bilolo, e sou kisa w dakò, sou kisa w pa dakò a sa Makati ap di la? Watson toutalè. Bon, pa bliye ke nou se yon pèp ke yo te mete an esklavaj. Nou debake la an 1503. Donk, legliz katolik a été le moteur intellectuel de la Salpêtrière. De 1503 a 1803, pa t gen okenn. Alo? Alo? Li la, wi la. Bilolo! Di Gisèle kanpe. Bilolo! Li la wi, misye la, toujou sou liy nan. Non, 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 l ap retounen rapid. Ou sonje sa te pase nan elektrisite nan Wi, wi, wi. Wi, Bilolo, ou sou liy nan, e fò m di w, li kontinye ap, ap pale. Alò, minitaj la kontinye, men. Minitaj la ap mache la jiska prezan. Alò, bon, ann tou pwofite pou n li vèsè 4 e 5 lan, paske yo di, alò, Kantik dè Kantik chapit premye vèsè 4 lan, li di, Je suis noire, mais je suis belle, fille de Jérusalem, comme les tentes de Cédar, comme les pavillons de Salomon. Vèsè 5 lan menm di, Ne considérez pas que je suis devenue brune, c'est le soleil qui m'a ôté mon éclat. Les fils de ma mère se sont élevés contre moi. Ils m'ont établie gardienne dans les vignes, je n'ai pas gardé ma vigne. Donk sa se vèsè 4 e 5. 4 e 5. Ok, Bilolo, ki swa dakò, ki swa pa dakò, ann ale. Mwen menm mwen pa dakò avèk kesyon de Altagrace se vyèj, se patwòn Dayiti. Non, se patwòn lil la. Lil la. Non, m pa dakò. Dans la mesure où l'église catholique a été le moteur intellectuel de la traite négrière. Nan menm Bib sa n ap adile a, li ekri, Esclaves, obéissez à vos maîtres. Donk Bib la se te yon zouti de manipulation mentale pou te fè l Ki bò l di sa? Ki bò l di sa? Se menm bagay la wi, Magadia ap pale a. Talè, talè, talè. Nan ki kesyon de patwòn nou ye? Di Bilolo ban m referans biblik la. Katolik se ewopeyen, ki rapò nou gen avèk yon seri de moun ki te dezimanize nou? Nan ki patwòn nou te ye? Se lwa, se nonm, se gad ki fè yon endepandans. Kote sen sa yo te ye de 1503 a 1803? Dabò, Ayisata, sa yo pral vin rele Isis la, se la femme noire. Ok? Tout sa yo, se ke se sa grèk pran. Bib pa ekri pou nou. Yo falsifye les écrits de la Bible. Les personnages de la Bible sont des noirs. Men se pa afè pa nou. Paske nou menm se 100 000 ans de civilisation, 100 000 ans d'histoire. Alòske Bib se yon bagay ki gen 1257 ans depi l ekri an plizyè vèsyon. Gen 15 000 vèsyon. Istwa pa nou pa nan labib. Istwa pa nou nan wonga, nan maji, nan kanpe fas a moun ki vle dezimanize nou. Sa sen patwon sa yo fè pou nou? Lè vyèj, sa yo fè pou nou? Jounen jodi a nou nan kras, nou nan mizè. Ki sa k pase? Pa gen okenn peyi ki devlope pa lapriyè, pa gen okenn peyi ke yon vyèj ka fè pou li. Etazini pou l kote l ye a, se piye l piye, se vòlè l vòlè, epi li mache pran peyi moun. Donk jounen jodi a nou pa ka wonfle pèp la avèk de alta. Sa k Altagras la? Ki sa l ye? Non, gen de moun k ap dakò avè w, gen moun ki p ap dakò avèk ou, e Bilolo. Bon, sa se yon deba. M ka poze Bilolo, m ka poze yon kesyon. M ta gon kesyon pou Bilolo la. Bilolo, w ap tande mwen? Se Marc Arthur. Kòman w ye frè m? M anfòm. Ok, Bilolo ban m di w, ou di Bib lan pa ekri pou nou, l pa gen rapò a istwa nou. Se si w nan vodou. Ou nan vodou, m konnen w nan vodou, men gon grenn erè nou fè. N ap pale de vodou tout tan, fò nou konnen ke vodou pa t janm gen ankenn dokiman, ankenn liv ki te ekri. Se yon tradisyon oral ki transmèt de bouch a lorèy. E Bilolo, m si w gon nèg ki ekri, nèg ki premye ekri sou vodou an, m si w pa konnen l. E pa frè. Fò w pa pale pou Talè, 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 talè. Èske ou konn Antioli? Sa ou rele le pays de Kemet la, ke grèk pral vin rele Ejip, se la base du vodou. Ou, vwala. Trè byen, ok, nou pafètman dakò. Ok, Bilolo, Bilolo, ann rete, eskize, Bilolo, m ap dakò avè w, le pays de Kemet, Kem, se Kam, se sa? Enben, ou dakò ke se la vodou sòti, e m dakò avè w pafètman an Ejip. Men, sepandan, il faut que yo, non, Bib lan, Bib lan, Bib lan rele, Bib lan rele Ejip le pays de Cam, de Kemet, se sa. E Kam, se la Bib ki pale de li. Non, se pa, la Bib pa pale de Kam, mon ami. La Bib dezimanize nou, li pral vin pale w don malediksyon ki n'a jamais existé. Peu importe, ke l pale byen, l pale mal, men Bib, Kam gen tras li nan Bib lan. Eben. Ann dakò sa. Talè, mon frère, ki istwa nou, ki rapò nou ak Bib? Nous sommes issus d'une civilisation vieille de 100 000 ans. Notre race a tout apporté à l'humanité bien avant les écrits de la Bible. M pa ka antanke Kemet, antanke nwa pou m ap pran referans nan yon zouti de dezimanizasyon mantal. M pa gen okenn rapò a la Bib. Vodou w ap pale a, gen katolik grangatè, ki nan sen, ki nan Bondye, ki nan Jezi. Men menm mwen pratike pur vodou, jan l te konn fèt o peyi de Kemet. M pa respekte le Dieu négrier. M pa respekte le Jésus fictif aux yeux bleus, aux cheveux blonds. Non! Je suis noir. M pa gen rapò avèk yo. Bon, ou konn sa sèlman mwen e Bilolo. Bilolo, si ou te nan peryòd esklav yo, senkretism entèlijan sa a esklav yo te fè an, kote ke lè yo wè Dye reyèlman ewopeyen yo, yo idantifye yo rapidman a Dye pa nou an. Anben, ou pa t ap ka fè nou ta pral tèlman gen pwoblèm a nèg yo. Tandiske se senkretism sa menm ki pèmèt nou sòti nan sa nou ye an. Ki t ap pratike vodou. Men pa bliye nan seremoni Bwa Kama, Zazouba Sentesil jete pòtre dye blan ki bay dlo nan je. On a sonné le glas du syncrétisme depuis en 1791. Jounen jodi a, m pa ka nan Bondye lavi, m pa ka nan Jezi, non, yo pa vodou. Toutotan n ap egregorize sa ki fè nou mal, n ap toujou nan sa n ye la a. Bilolo, antouka, bon, mwen menm m ap tann ou, m ap tann ou nan konferans lan, Bilolo. Dakò Bilolo, donk l ap tann ou nan konferans lan. Mèsi anpil. Ayibobo. Mèsi anpil. Donk, sa se yon gwo deba. Ban m pote yon, ban m pote yon. Deba sa a pa janm piti non. Ban m pote yon touch. Ban m pote yon touch, Louko. Mwen menm mwen konprann apwòch. Nou prèske ap di menm bagay. Vwala, m pa gen pwoblèm avèk apwòch Bilolo an, m konprann apwòch Bilolo an trè byen. Men sa m vle Bilolo konprann, se ke tout sa l ap di la yo, li pa gen okenn referans. Trè byen. Bon, y a ça aussi, hein. Non, li pa gen okenn referans, e lè l ap di Bib lan pa ekri pou ou, gon pakèt eksplikasyon pou l bay, paske menm pla marasa, gon dal rityèl nou fè nan vodou an, nou jwenn yo tout nan Bib lan. Trè byen, ok. Watson Désir, ann ale, kote w sitiye w nan deba sa? Byen ke nou pa fè deba, nou pa fè deba sou maten an. Bon kote, m salye w Louko, m salye Josué Lexidor, m salye Pè Martin Tatout, m salye Macathur Drouillard. Mwen, m sitiye m bò kote Macathur Drouillard. Sa misye ap di yo se bagay ki lojik, ki kòrèk. Yo rele, sa w wè yo ap gade imaj avèk ti pitit la, se la Vierge Noire, Maîtresse des Unis d'Antor, ke yo rele l tou, oubyen lòt kote w ap wè yo rele l Mater Salvatoris. Ti pitit la, m kwè yo rele l Iletine. Epi sa pou moun yo konnen, legliz katolik, m kwè se, w ap gade se Danbala ki kreye legliz katolik. Lè w gade nan imaj la, w ap wè mesye k kanpe avèk baton an, w ap wè koulèv yo anba pye l, w ap wè legliz la dèyè do l. Menm lèzespri, menm lwa yo tou, yo gen moman pou yo repoze, yo gen moman pou y al legliz tou. Sa w wè Makati ap di la, se yon bagay ki klè. La Vierge Noire se maîtresse des unis d'antan. E dans toutes les églises catholiques, tout sen ke w wè anndan legliz katolik yo, yo reprezante nan vodou a sou fòm de lwa. Donk sa w wè yo di w Vierge Noire la, se li menm ki maîtresse des unis d'antan à l'intérieur du vaudou. Ebyen, mèsi anpil Watson, mèsi anpil Watson. Mèsi anpil. Bon, e Makati, ok, seminè la se le 27? Seminè la ap fèt. Le 27, Mèsi anpil. Pale de la crise politique haïtienne, de l'indépendance à nos jours, mwen menm m ap abòde l nan yon dimansyon kabalistik. Ebyen. Kat yo, yo disponib, yo an vant Emile Market, yo an vant Babako Restaurant anfas Riyèl Vayan sou Lalu, yo an vant tou Iguana Café, e Restaurant anfas Riyèl Vayan sou Lalu, yo an vant tou Iguana Café, e n ap di tout moun, si yo pran kat yo. Kounye a 5 è. 11 è di maten donk a 5 è. A 5 è. Donk sèlman se konferansye yo k ap la, k ap, alò se sèlman sa ki gen, k ap gen kòm aktivite. Ya. Sèlman prezantasyon. Ya, se sa. Donk moun kapab poze kesyon, entèveni san pwoblèm. Poze kesyon alèz. Ebyen, ebyen dakò, mèsi anpil Makati. Mèsi Louko. Repran nimewo telefòn yo rapidman. 46 10 87 59 e gen yon lòt nimewo, se 44 61 45 45. Dakò. 44 61 45 45, 36 64 06 90. Dakò, mèsi anpil. Bon, ok, nou kapab fè yon emisyon menm entèn tout sou kesyon sa n ap pale maten, deba nou gen la maten an. Nou ka envite Makatur, Bilolo, egalman Pastè. Non, bèl emisyon. E pastè Tigwav la. Ben wi, li t ap bon. Pastè Tigwav la. Wi, men nou te lanse l deja, se nou poko janm fikse l. N ap fon jan mete 3 nèg sa sou tab la. M garanti w mesye, se 3 zè tan p ap sifi pou emisyon sa non. Monchè, yo kapab konfwonte. Konfwonte ide yo. Paske mwen, wè, wè, paske sa w sot di la, ant Bilolo epi Marc Arthur, pa gen yon twò gran diferans non, se jis kesyon bib la ki vin separe nèg yo, men nèg yo, yo antann yo sou plizyè pwen. N ap pran yon ti poz, lè n tounen n ap al gade donk Anse Denon les Iwa. Ok, anpil pwason. Yon komin ke chak moun, pou mwen menm chak grenn Ayisyen ta dwe vizite. Donk Anse Denon les Iwa. Epi n ap resevwa donk Sound Mix, donk Stanley Kenizan, donk maten epi n prale Gonayiv avèk Edson Mondelus, donk sou kèk.